Istwa chyen avèk kochon. Yon jou. Chyen mande kochon pou l fè yon wout avè l. Kochon menm twò kontan pou l fè wout la avè l paske li di li gen lontan li rete la pou kont li, li pa janm fè ti sòti, se yon trè bòn okazyon. Ak kè kontan, yo toulède kòmanse mache. Y ap pran plezi yo nan wout la, jwe nan wout la, lè m di w sa se bèl bagay! Pandan y ap jwe konsa, chyen al tonbe sou yon zo. Lè m di w sa se devore chyen ap devore zo. Pandan chyen ap devore zo, l ap pran plezi l nan zo, chans pa kochon, l al dekouvri yon ma labou, kote ke li menm bò kote pa l, l ap pran plezi li nan ma labou a. Nan tout wout la, se konsa sa te ye. Se kòmsi m ta di w se pou chyen avèk kochon wout sa te fèt. Chyen toujou jwenn ti zo l, kochon jwenn ma labou l. Kochon jwenn yon seri de labou ki pwès, ki ap degaje move sant, e se la li pran plezi l. L ap woule kò l, l ap benyen nan labou. Arive yon tan, sant kochon kòmanse ap monte nan tou nen chyen. Chyen pa ka respire pou tèlman labou pwès sa yo kite yon movèz odè sou kochon. Chyen li menm rale kò l mete sou kote, l ap reflechi kòman li ta va pale avèk kochon pou l ta korije sa san ke li pa rantre nan santiman l, san ke li pa blese l, li pa jije l tou. Se konsa l ap fè yon lòt refleksyon ankò, l ap di, ou kwè m pa ta jwenn yon lanmè nan zòn sa pou m ta fè kochon benyen? Pandan y ap mache konsa, chyen remake genyen yon lanmè anfas yo a. Li tonbe danse, li tonbe ponpe, li kontan paske li jwenn yon solisyon pou kochon. Li di kochon, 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 ann al benyen, ann nou kouri vit, men gen yon lanmè anfas la, ann al benyen. Se konsa kochon li menm li pa montre ke li kontan, paske li menm li pa anvi benyen. Chyen reziye l, li sòti nan lanmè a, li kontinye fè wout la avèk kochon, men l pa rete pre l paske sant lan vrèman fò. Se konsa, chyen kontinye ap jwenn zo nan wout la l ap manje. Chyen tèlman jwenn zo nan wout la pou l manje, li manje zo san gade dèyè. Li frape zo atè, li manje, li manje. Epi par la suite, chyen vin gonfle. Nan gonfle li gonfle, li arive vomi. Epi li vin pa santi l byen aprè sa, li al pran repo. Epi pandan l ap pran repo a, li vin santi l grangou. Se konsa, pa vin pa gen zo ankò, li retounen nan vomisman an, li al fè sa w konnen m konnen an wi, li manje li. Mezanmi! Kochon kòmanse joure chyen, li mete pou chyen, li mete pou chyen, li jije chyen, li joure l, li gade l sou aparans, li ba l vye pawòl, li di l tout vye pawòl ou konnen yon kochon kapab di. Kochon an tèlman joure chyen, chyen rete l ap reflechi, l ap di mesye, ala lavi! Kochon santi pase sa m pa konnen, men gade kòman li menm l ap jije m parapò a sa ki rive m nan. Mwen menm, mwen te rete nan yon ti kwen, m t ap panse kòman pou m te pale avèk li, m pa t vle blese l, m pa t vle jije l. Mwen te menm pwopoze l pou l al benyen nan lanmè pou l retire vye sant sa sou li, li pa t vle. Epi kounye a se mwen menm l ap jije, se mwen menm l ap joure. Aa, lavi! Bagay sa fè m mal anpil. Malerezman, kochon pa t janm te pran yon ti tan pou l te kapab reyalize lakay li, li genyen defo pa l tou ki kapab deranje chyen. Chyen pa t kouri jije kochon. Men kochon, pa kont, avèk erè ke chyen fè a, se jije sèlman l te kouri ap jije l, joure li, di l dè mo ki deplasan. Nan istwa sa, zanmi mwen, antre chyen e kochon, nan kiyès ou retwouve w? Èske nan konpòteman w avèk moun, nan fason ke ou trete moun ki bò kote w, ou pa nan plas aksyon ke kochon te fè a, oudimwens ou nan plas chyen, aksyon ke chyen te fè a? Repons la se nan men w ke li ye. Se ou menm ki va konnen ki koreksyon ke vi w ta va mande pou fè. Se te zanmi w Filo Sekwa ki la pou motive w nan wout lavi a, answit pou ede w korije tout sa ki dwe korije nan relasyon w avèk moun. Mèsi anpil, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Babay!